Chers spectateurs, bonswa. Non pa mwen se Ricardo Pierre. Se yon plezi pou mwen pou m toujou patisipe nan pwogram nan, ou di mwens nan videyo ke m ap pataje chak jou avèk nou. Mwen vin kote nou jodi a, plis pou Ayisyen k ap viv Chili yo. Mwen vin di nou, bagay yo kòmanse chanje, fason nou te konn etire permiso a. Permiso a, kisa l te ye? Se te yon papye gouvènman an te konn, ou konn etire pa yon sit entènèt. Papye sa te pèmèt ou kapab sikile nan peyi a, kèlkeswa kote ou te vle ale, atout te genyen epidemi an. Pa bliye, trè pwochènman, sa ka gen nenpòt 2 semèn, ke yo chanje minis sante a. Enben, nouvo minis ki vin la kounye a, li yon jan pi di, paske l ta renmen gen kontwòl maladi a nan Chili. Paske maladi a, li gentan pèdi fren, bagay yo konplike, anpil moun ap mouri, e done yo pa fin kòrèk tou. Enben, nouvo minis la, li sòti yon dekrè, li di konsa ke, kèlkeswa moun ki ta sòti nan lari a, kèlkeswa aktivite ou pral fè a, ou pa gen permiso nan men w, ou pa gen yon bagay ki vrèman, ki nesesè ou ke w pral regle, otomatikman polis ta kanpe w, w ap pran 3 zan prizon. E sa pral depann de ka pa w la, si yo wè l, ka pa w la se yon ka ke ou jis fè l paske ou vle fè l, y ap ba ou 5 an prizon. E m konnen 5 an prizon pa fasil. 5 an prizon li vrèman di. E pa bliye ke nou menm Ayisyen, yo souvan kritike nou anpil Chili. Poukisa yo souvan kritike nou? Paske yo toujou di nou pèp ayisyen yon pèp ki vrèman rebèl o porfiado, kòman yo di l an espanyòl. Men frè nou, m konnen gen anpil nan nou k ap mal pase l nan moman la. Gen anpil nan nou ki p ap travay, ki gen 3, 4 mwa, 5 mwa, o bokou plis ke sa. E gen de moun nan nou menm, se pa yo, se nan lari a nou sòti, n al vann pou nou ka ganye le pain quotidien. Enben, frè m ak sè m nou, frè m ak sè nou yo, bagay yo vin vrèman konplike. Silvouplè, m priye nou an gras. Si nou pa ka reyisi sòti permiso sa, rete lakay nou. Rete lakay nou, silvouplè. Se pa paske yo rasis avèk nou. Se pa paske yo pa vle wè nou. Men, sa m ap di nou an, se pou byen nou, se pou byen lòt yo tou. Nou ka gen maladi a, nou pa rann kont sa. M ka gen maladi a, m ap pale avè w la, m pa rann kont sa, m pa santi sentom yo. Men, gon bagay ki di, si nou gen zòrèy, se pou nou tande. Tande konsèy y ap bay, minis la ap bay, y ap pataje. Tande nòm yo, respekte yo. Pa bliye ke se etranje ke nou ye. E si nou pa respekte yo, y ap gade nou mal. E lè nou jounen yo sòti nan televizyon, y ap di Ayisyen tout antyè. Yo globalize l. Silvouplè, frè m ak sè m yo, tande konsèy yo. Ann bli mil fwa pi bon pou nou fè 2, 3 mwa nan kay, byen ke nou, m konnen gen anpil ki pa gen ekonomi, gen anpil nan nou, bagay la vrèman difisil, m konn sa se vre. Men pito nou soufri, olye ke n al peye yon pèn plis egzajere ke 2, 3 mwa nan kay la. Se mesaj sa m ap pataje a, m t ap pataje avèk nou. Silvouplè, silvouplè, Ayisyen Chili yo, tande, tande konsèy sante piblik la bay. E m kwè l ap bon pou ou, l ap bon pou nou, e konsa nou p ap sal imaj nou, yo p ap pase nou nan televizyon twòp pou kritike nou. Se mesaj sa m t ap pataje avèk nou. M ta renmen ke tout moun ki tande l swa kapab pataje videyo sa, paske 5 an prizon an, m pa t ap renmen l pou nou youn. E nou tout se lavi nou vin chache. M kwè 5 an prizon se ase, se twòp. E se yon echèk li t ap ye pou nou tou. Se te frè nou Ricardo ki t ap pataje videyo sa avèk nou. E m swete ke yon pwochèn videyo nou kapab swiv li e abòne nan chèn nan pou nou kapab pataje plis enfòmasyon avèk nou. Mèsi.